Medam, mesye, nou an dirèk Penitansye Nasyonal pou n fè w swiv kòman sa ap pase anndan Penitansye Nasyonal nan moman n ap pale la. Ta sanble 99 prizonye ki rete anndan, pami yo Cholzer Chancy se yonn nan 99 la. Misye pa sove, gen rimè k ta fè l kwè l ke l mouri, jiskaprezan sa poko pibliye ok, medya pa m di l poko pibliye, nou menm Anbake TV tou nou poko ka ba w enfòmasyon sa, men sof ke vòz w ap tande yo la se verite l ye, 99 moun ki rete nan prizon an e gen anpil prizonye ki tonbe anba katouch, n ap vin ak enfòmasyon pou ou, rete konekte avèk nou Anbake TV. Lòt nouvèl k ap domine aktyalite a, dwòn sa Izo ap itilize a, kote l jwenn li? Kote l pase? Li antre nan Vilaj de Dye? Se kesyon sa a anpil moun ap poze. Pa bliye, ou gen yon premye minis, yon gouvènman ki pa vo anyen, k ap chache, k al chache sekirite nan peyi Kenya pou vin bay peyi a. Nan moman n ap pale la a, men bandi yo te kreye yo deja pran palè nasyonal. Kraze prizon, met prizonye deyò, anpil moun deja pèdi lavi yo. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se Muscadin ou Guy Philippe ki pral pran tèt pouvwa a? Se kesyon k ap poze. Ann met men ansanm, Ayisyen toupatou kote nou ye, ann fè vwa nou pale, ann fè vwa nou rive byen lwen nan zòrèy yo pou n konnen kiyès ki dwe pran tèt pouvwa a nan moman n ap pale la. Peyi a an difikilte, li an dèy. Tout Ayisyen k ap viv pa bò isi, yo mele. E pa bliye tou, gen anpil ki deja ap antre nan peyi Sendomeng la a, anpil blokis deja fèt. Gwad nan tout wout yo ap veye Ayisyen ki nan prizon yo si y ap antre. Ann fè yon koukouwouj dèyè Ariel Henry pou n voye l ale, pou n pa sipòte l nan tèt peyi a ankò. Si bandi yo pran Palè Nasyonal, yo kraze Penitansye Nasyonal, di nou kisa yo p ap fè. Nan 3 jou sèlman, nan 3 jou sèlman, konbyen moun ki viktim? Ki dega nèg sa yo fè? Yo gen dwòn, yo gen radyo kominikasyon, e nou menm? Lapolis nou an pa itil anyen nan moman n ap pale la. Sa k koz? Vye politisyen santi sa yo, vye politisyen anbaraje sa yo, ki te lekòl, yo pa konn poukisa yo t al lekòl, enben yo koz mò triye pa bò nan Pòtoprens. Jiskaprezan, Izo ap kale kò l, l ap fè chèlbè. Jiskaprezan, Izo lontan te konn mete e bare figi l, nan moman la l kale tout je l, tout tèt li, tout kò l, l ap fè videyo. L ap fè videyo. Babekyou, yon ansyen polisye, mande popilasyon an ann met men ansanm. Nan 3 jou, yo fè yon pakèt bagay, nan rès jou ki rete yo, ann met men ansanm pou n voye gouvènman salopri sa, gouvènman santi sa ki nan figi moun nan. Kon di a Bertho, yon seri de boujwa santi, yon seri de politisyen kowonpi, veye yo anwo, veye yo anba, pa kite yo pase, n ap mete bwa kale pou yo. Pa bliye, w ap swiv Anbake TV 509, kèlkeswa kote w ye, abòne ak chanèl la. Si w potko fè sa, fè sa, pataje, di yo gen yon sèl randevou, nou pase ann wè si n ka jete gouvènman santi sa, gouvènman pouri sa, Jovenel kole nan gòj yo, n ap fè sa, n ap fè l, n ap ba yo bwa kale. Anbake TV se wonn sant lan, se yon eksperyans natif natal. Nou kase randevou pou yon lòt emisyon parèy. Pa bliye abòne ak chanèl la. Anbake TV 509.